Bonswa tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Nan challenge Aziki jodi a, nou pral genyen 2 Romélus fan ki pral patisipe, yo menm yo pral, nou pral wè kòman yo fè challenge Aziki a. Pa bliye se Anie Alerte ki lage challenge sa toupatou e tout moun ap fè challenge lan. Ann swiv pou Romélus fan kòman yo menm yo fè challenge pa yo a. Nou te wè yon sipriz e ke nou te pran pandan semèn nan, pandan jou ki t anivèsè nou. Ebyen, Anie Alerte te fè nou yon sipriz, ann nou wè kòman sa te ye. Nou te prepare yon ti videyo pou sa. Ann gade ansanm. Pè zile, yo pè zile. Yo di nou pi bèl fanm, yo fache sou bil yo. Yo pè zile. Yo di nou pi anfòm, yo bon e vre. Yo pè zile. Guys, moun n ap gade ki nan videyo sa a, atis n ap gade ki nan videyo sa a, dam n ap gade ki nan videyo sa a, li fè m yon sipriz madi a, yon sipriz, m rele l sipriz paske m pa te atann a sa. Mwen menm ki leve madi a guys, epi ki fè pòs sa a sou Facebook. Paske se t anivèsè m, mwen t ap fete. Epi, aprè kèlke tan, m monte sou Facebook, lè m al gade sou paj Annie, men sa m wè. Lè m wè sa guys, I was speechless. M pa jwenn sa pou m di. Si se te ou ki te nan plas mwen, kòman w t ap reyaji? Fè m konnen nan espas kòmantè a. Annie konnen chak grenn moun ki renmen l e ki bay love la an piblik. Alò, youn nan bagay ki genyen nan rezo sosyal, ke pafwa anpil moun pa metrize, anpil moun pa panse a sa, tout sa w ap fè sou rezo a, gen moun k ap gade w. Pataje videyo sa ansanm avèk nou paske se te yon sipriz paske m pa te atann a sa. M pa te panse si Annie konn pataje, li konn repost sa ke m pataje, men post sa m pa te tag li ladan l, donk se pa yon bagay ke m t ap atann. Men li wè li wè li e li repost li. Donk sa te fè m plezi anpil. Paske pafwa gen moun nou ka jis gade, nou ka di moun nan tèlman okipe, moun nan gen milyon moun k ap swiv li, etc. Men li wè chak moun. Annie gen kapasite sa pou l wè chak moun ki bay love an piblik e li menm li remèt ou love la back. Donk se yonn nan kalite ke Annie gen lakay li, ke anpil atis pa genyen lakay yo. Donk se te yon, m te pase yon trè bòn joune e ansanm avèk Zileyis yo ki t ap swete m bòn fèt, happy birthday, happy birthday. Donk sa se te byen, guys. Pa bliye subscribe nan chanèl la. N ap toujou pote plezi pou ou. N ap toujou pale de Anie Alerte e Zileyis yo. M kwè chanèl sa se pou nou menm li ye. Bye bye, n ap kwaze nan yon lòt videyo.